Pèp ayisyen nou pral kriye. M tande Ariel ale, m swete sak pral moute a desann pri dyal yo wi, paske depi lè Ariel te la, m pat ka pran sant anba esèl mwen. Gade on moun mesye. Ti moun ooh! Ti moun nan bon ti bèt wi. Koze gen isi. Bagay la pral grav wi. Lè w al nan barbershop, ou toujou wè cheve gaye atè a. Lè w al nan mache, ou toujou wè lwil gaye devan machann nan. Kon w al labank, ou pa janm wè lajan atè a. Kòman? E dechantè pale. Pa vin fè moun yo kouri la non. Timoun, jodi a fè 7 jou depi Ariel pati l kite peyi a. A on sèl grenn boksè sou li. Kounye a m gentan kwè anba boul grenn li fè labou. Bagay la pral grav wi. Ayiti se sèl peyi kote wa yo ap vann dlo, rèn yo ap vann chabon. Gad on peyi. Kòman? E dechantè pale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Si Jida pa t twò prese, mafya sa yo m wè Pòtoprens lan yo t ap vann Jezi. Kòman? Kòman? Mwen. Bagay la pral grav wi. Mezanmi, jan m wè bagay yo ye la, fò m kite manje lakay moun wi. Poukisa? Kareman m fin manje lakay vwazin nan, li di pou m tou lave veso yo. Pa enmède! Di eh humm. Zanmi m, sa poko rive w pou gon mennaj chak lè w wè l, kè w sote, pou jan li lèd? Bagay la pral grav. Ariel te di l ap fè 5 an sou pouvwa, jan m wè bagay yo ye la, l ap fè 5 an kote l ye a. Kòman? E dechantè pale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Talè a m ap fon manje, vwazin nan parèt, m ofri, li di li p ap manje diri blan. M di vwazin, gen diri wouj? Pa enmède! Pèp ayisyen nou pral kriye. M tande tout moun ap di fanm ki merite lanmou se fanm manman l ap vann manje. M genlè pa merite lanmou non. Poukisa? Paske manman m se chabon l ap vann. Kòman? Merite lanmou, fanm ki merite lanmou se fanm manman l ap vann manje. Fanm ki merite lanmou se fanm manman l ap vann manje. Fanatik yo mèsi pou sipò nou, mèsi pou pataj nou epi vin dim kiyès nan video m yo te plis renmen mèsi love you. Pa vin fè moun yo kouri la non. Zanmi m, fanm pa janm mande gason padon lè l fè l yon bagay. Poukisa? Li jis dòmi toutouni, si w pa vle padone l, sa e nan moun do w. Ti moun ooh! Ti moun nan bon ti bèt wi. Koze gen isi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Zanmi m, pa okipe moun k ap di w sa w renmen se ladan l w ap mouri. Poukisa? Paske m gon kouzen m ki renmen bwè kleren se nan voye wòch sou lapolis li mouri. Di eh humm. Mwen pa fè jalou lè m wè ex mwen avèk yon lòt fanm. Poukisa? Depi lè m te piti yo te moutre m fè pòv kado, bagay m p ap itilize ankò. Kòman? E dechantè pale. Bagay la pral grav wi. Nou tèlman bay fanm gwo bouda yo valè, kounya nou fè yo bliye si yo lèd. Bagay la pral grav wi. Yè dimanch lan m ba yon fo kòb nan ofrann, men talè m tande machann bòlèt la mare pastè a. Di eh humm. Ayiti, peyi espesyal, kote relasyon an kraze, plimen an kontinye, gad on peyi, peyi vibe. Kòman? Kòman? Mwen. Bagay la pral grav wi. Pa gen lanmou ankò. Poukisa? M gon ti nèg m renmen avè l bò lakay la, li gen boutik, m al achte nan men l, li mande m touche. Kòman? E dechantè pale. M pa vin fè moun yo kouri la non. Gon lè k ap rive, pastè ap voye fidèl yo tounen pou kòb ofrann. Si m manti, demanti m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Fanm sexy pa met gwo chapo. Poukisa? L ap sanble ak Loutòl. Ti moun ooh! Ti moun nan bon ti bèt wi. Koze gen isi. Prizon kraze, ou tou deja lèd w ap mache san pyès ou. Afè w bon Jan Wobè. Kòman? E dechantè pale. M pa vin fè moun yo kouri la non. Fanm kout pa met valiz nan do. Poukisa? L ap sanble a tòti. M pa vin fè moun yo kouri la non. Lavi fanm ki gen ti tete yo pa fasil menm non. Poukisa? Pafwa yo leve nan dòmi, yo jwenn soutyen yo mare kou yo. Kòman? E dechantè pale. Pèp ayisyen nou pral kriye. M al depoze yon kòb nan bank, mesye a di m gon 1000 goud ki fo. M di mesye a sa pa gade w pase sou kanè m m ap mete l. Ti moun ooh! Ti moun nan bon ti bèt wi. Koze gen isi. Bagay la pral grav wi. Nou mèt di fanm renmen lajan jan nou vle, men rayi chen di dan l blan, yo kenbe plis gason nan vòlè. Mennen m tounen. M pa vin fè moun yo kouri la non. Mesye, sispann marye avèk fanm ki fèt lendi, mardi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Fanm sa yo pa bon. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Zanmi m, ou ka lèd wi, men depi w entèlijan, ou respekte afè moun, w ap toujou lèd. Poukisa? Paske sa pa gen okenn rapò avèk bote w. Pèp ayisyen nou pral kriye. M tèlman pa gen chans, ou gen pou wè. Si m te fèt Ozetazini, Ayiti ki t ap grand pisans. Kòman? E dechantè pale. Di, eh! Hum. Ayisyen tèlman pè migrasyon, m parye avè w depi yo met migrasyon Ayiti, Ayisyen ap toujou kouri pou yo. Kòman? Kòman? Mwen. M pa vin fè moun yo kouri la non. M ka fè tout gwo erè nan vi m. Sèl di yon machann manje lèd. Machann manje yo nou bèl anpil humm m renmen nou anpil. Ti moun ooh. Ti moun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Bagay la pral grav wi. Lontan lè w te konn bare de moun ap foubi, fi a te konn jere w pou sa. Men koulye a zanmi m si w pa gen bon pye w, yo ka kraze djòlè w. Pèp ayisyen nou pral kriye. M al enskri nan lapolis yo di m kouri, kan m kouri yo arete m. Poukisa? Yo di m kouri tankou vòlèz. Ti moun ooh. Ti moun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Papa m si tèlman gen kè sansib, yo annik di vwazin nan gen sida, li endispoze 7 fwa. Kòman? E dechantè pale. Bagay la pral grav wi. M di w m fidèl ansanm avè w, ou di pou m sèmante. Kòman pou m sèmante a? Ou vle m mouri? Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounya la, nan jete pitit, nan jete pitit, medam yo jete prezidan ki ta pral chanje Ayiti a. Avèk gen isi.